Bonswa cheri m yo, bonswa kòman nou ye? Nou te manke m anpil mes amours, nou te manke m anpil, sa fè lontan ke nou pa bay yon ti sourire paske nou konnen avèk pwoblèm k ap pase nan peyi nou, atravè le mond ki vrèman stresan, sa te vin rann nou un peu dekonekte. Men jodi an, zanmi nou, Miss pa nou, konseyè nou, pote yon ti videyo pou nou. Ok mes amours, pou pèmèt nou repran fòs, repran kouraj, retwouve nou. Nou konnen mes amours, an pasan, mwen vle salye nou tout, e ou menm ki abòne avè m pou la premyè fwa, m ap di w byenveni. E mwen tyen a remèsye tout nouvo abòne m yo. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, sa w ap tann? M ap ankouraje w fè sa mes chéris, m sur ke nou p ap regrèt. Ok, e mwen tyen a remèsye tout moun ki deja abòne, tout nouvo abòne m yo. Bref, mes amours, nou te manke m sensèman de tout kè, nou te manke m, e m ap tou pwofite di nou trè pridan avèk kesyon viris sa nou konnen. Nou konnen mo dòd yo se swiv distans nou, kenbe distans nou, tou sa, ou konprann, epi lave men nou. Lè n ap touse, touse nan kout bra nou. Tou sa, ok? M panse bagay sa yo repete toutan, nou konnen yo deja. Ok. Cheri m yo, jodi a ou konn kisa nou pral pale? Menm si nou tande gen epidemi dans le monde, sa pa vle di ke nou fin viv poutèt sa. Sa pa vle di ke le monde stope. Sa pa vle di ke nou sispann tout aktivite santimantal nou. Lè m di aktivite santimantal nou, nou konprann sa m vle di. Sa vle di fòk nou viv. Sa vle di nou toujou bay mari nou atansyon, lanmou. Ou konprann? Bon, m konnen jodi an la, nou vle pale de yon sijè sitou. M konnen gen moun ki gen pwojè de maryaj, malgre tout sa k ap pase nan mond lan. Gen moun ki gen pwojè maryaj. Men jodi a, sa nou pral pale? Nou pral pale ke tout sa w dwe konnen avan ke w antre nan pwosesis yon maryaj. Cheri m yo, konnen maryaj se inyon de 2 moun ki renmen. Ok? 2 moun ki renmen ki vle pran yon desizyon devan Bondye, devan lalwa. Men, se pa yon jwèt ni pa yon plezantri. Avan ke ou angaje w nan le lien du mariage, gen bagay ke nou dwe konnen. Egzanp, yon moun ki pral marye, ou sipoze se yon moun ki prepare. Lè m di prepare, ou prepare matirman. Lè m di matirite, ou gen ase de matirite, ou konprann? Epi, ou gen kapasite pou konprann youn lòt. Paske pa di ke ou wè sè sa marye, ou wè frè sa marye, ou vle plonje dans le lien du mariage, poutan ke ou poko prè vrèman. Ou poko prè fizikman. M ap ankouraje nou cheri m yo, avan ke nou antre nan le lien du mariage, nou sipoze nou toulè 2 koup yo sitou, nou met tèt ansanm, nou pale, nou kominike, nou di men kisa nou deside, men kisa nou deside fè. Paske lè nou youn, nou toulè 2 antre nan lien du mariage, se pa kòmsi m ta di w nou pral deside inikman kòmsi youn pral deside pou kont li, lòt la pral deside. Se nou toulè 2 a ki met tèt nou ansanm pou nou di bon, cheri m yo, nou pral marye, men kisa nou dwe fè. Avan ke ou antre nan relasyon pou rive byen lwen nan kesyon afè maryaj, gen anpil bagay ou sipoze konnen. Ou konprann? Gen anpil bagay ou sipoze konnen. Tankou egzanp, pa antre nan maryaj san ke ou se yon moun ki pa konpreyansif, ou pa gen, ou pa renmen kominike, ou yon ti jan awogan. Ou konprann? Fò w kite tout bagay sa yo paske pa bliye ou pral viv avèk yon lòt moun, se yon lòt vi l ap ye. Pa panse ke vi ou te genyen nan renmen an, se li ke ou pral kontinye bay. Okontrè, si w se yon moun ki te saj nan relasyon amourez ou, ou vin, ou ta sipoze vin 3 fwa pli saj. Nou konprann sa m vle di an? Nou vin 3 fwa pli saj. Si ou te mwen konpreyansif, ou vin doub fwa konpreyansif. Ou mete afè pale anpil la de kote, ou anplwaye plis sajès. Ou konprann? Dayè nan relasyon nou, fòk nou toujou youn toujou soumèt ak lòt. Fòk nou youn toujou prèt pou tande lòt. Fòk nou youn toujou prèt pou padone lòt. Fòk nou youn toujou prèt pou l konprann lòt. Paske relasyon amourez, pou m pa di maryaj, pa gen gwo ponyèt ladan l. Pa gen afè gwo ponyèt, pa di paske ou marye avèk moun sa, se ou k chèf li, w ap kòmande l. Non, li resipwòk, sa vle di ou konprann mwen, mwen konprann ou, ou renmen m, mwen renmen ou, ou respekte m, mwen respekte ou. Li sipoze vice versa, ok? Ou pa timoun mwen, m pa timoun ou. Nou pa pral marye tankou de towo bèf ki nan mezon, ki pral nan fight toutan. Nou marye se pou nou ini nou, se pou nou gen inyon, se pou nou gen lanmou. Se pa pou nou marye kòmsi nou tande moun ap marye, nou marye tou. Non, se pou nou marye pou yon vi meyè. Sa vle di si mesye a, li te pou kont li, li te konn ap soufri, li te gen yon pakèt bagay ki te manke l, yn fwa ou antre nan vi l, ou sipoze konble vid nan vi l, paske ou reprezante mwatye l, ok? Tou kòm li menm tou, li reprezante mwatye nan vi w. Lè l antre nan vi w, si ou te konn gen yon seri de bagay, ou te santi w pou kont ou, ou te santi w pa gen zanmi, dayè mesye marye w la, li sipoze zanmi w, li sipoze yon patnè pou ou, li sipoze tankou yon papa pou ou, yon konseye. Ou konprann? Tout sa w genyen k ap fè w mal, pase pou w al rele yon moun deyò, se mari w an premye pou w rele l. Epi pa janm kite lefè ke nou marye, epi nou gon ti ensidan ki pase nan mitan nou, paske pa bliye nou se lòm. Dan ak lang pa janm pa mòde, men apre sa yo antann yo. Lè nou marye, youn sipoze tou prèt a ekskize, youn sipoze tou prèt a padone. Pa di ke li te fè m yon bagay, paske l fè m bagay la, m ap pouse ponyèt mwen, m ap fè gwo kòlèt, mwen p ap padone l. Pa di ke, pa janm kite solèy la kouche si nou gon ti pwoblèm ki pase nan mitan nou pou nou dòmi avè l sou kè nou. Non, se pou nou ini nou avan nou dòmi. Ok? Se pou ini nou, se pou nou toujou aranje pwoblèm nan avan nou dòmi. Piga n janm dòmi fache. Le jou ke nou dòmi fache, nou bay Satan le dyab kote pou li antre nan relasyon an, epi sa w tande a e gade w ap gade de twa jou, epi w wè fwaye a tèt anba. E yo gen pwoblèm a madanm yo, premye sa yo fè, yo pa manje nan kay la, yo soti deyò, yo pa p antre, pou jis pou yo ka fè fi a mal. E lè yo fè yon bagay ki mal, yo p ap mande ekskiz. Fò nou pa konsa, mes amours. Si nou bezwen gen yon fwaye egzanplè, yon fwaye pou l reyisi, se pou nou youn admèt ak lòt. Se pou nou fè konsesyon. Se pou nou youn konprann lòt, youn tou prèt a padone lòt. Ok? Pa di ke m ap fè gwo kòlèt si m fè yon bagay. Pa di paske m se gason, m pa ka al kot madanm mwen si m di l yon bagay ki fwase l, pou m pa ka parèt devan l pou m di, cheri, m vrèman dezole, m pa t sipoze di w sa, se pa t sa m te vle di. Se pou nou tou prèt pou nou ekskize. Il en est de même pou fi a. Ou fè mari w fache yon bagay ki pa fè l plezi, se pou mache sou li. Di cheri, m vrèman dezole, m pa t vle, sa pa t sipoze rive jiske la, oke? Epi nou rekòmanse ankò. Piga ou lè w gen ti pwoblèm a madanm ou, paske w gen pwoblèm avè l, ou p ap manje nan kay la. Yn fwa ke ou fè sa, ou kòmanse kreye divizyon. Pa janm fè bagay konsa. Ou gen pwoblèm a madanm ou, pa gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm a madanm ou, sèt, men ou pa gen pwoblèm a manje. Ou konprann sa m di w? Epi, nou ka gen ti pwoblèm, se lòm nou ye. Nou chache aranje pwoblèm nan. Sa k kreye pwoblèm nan, nou chache rezoud li. Ou konprann sa m di w? Si se zanmi mari m pa renmen m genyen, mwen rezoud sa. Si se madanm mwen k pa renmen m nan staf zanmi, mwen rezoud sa. Oke? Se sa m ap ankouraje nou. Mes amours, se vrèman enpòtan. Mwen ban nou premye pati an, paske pati sa, afè maryaj la, se yon bagay ki gen de volè. Mwen ban nou premye pati an. Nan pwochèn videyo m yo, m ap ban nou tout detay lè nou fin rive nan kay la, aprè lune de miel nou, kòman nou sipoze lè nou antre nan mezon an, kòman nou youn sipoze jere lòt fas avèk mezon nou, tout sa, avèk timoun ke nou pral gen à l'avenir. Ok cheri m yo. Epi m ap tou pwofite di nou tou, mwen gen yon videyo ke m pral fè an anglè pou les amis, paske m gen yon seri de zanmi k ap mande m yon seri de videyo an anglè, m pral fè videyo pou yo. M ap fè videyo pa zanmi m yo an anglè les jeudis, je crois, mercredi oubyen jeudi, si je me rappelle. Yeah, mercredi oubyen jeudi, m ap fè videyo pou zanmi m yo. Men nou menm, m ap toujou fè videyo pou nou les lundis et les vendredis. Ok, si videyo sa te itil nou, te renmen videyo sa, pa bliye ba l yon like, kòmante, epi pataje l a lòt zanmi w, pou yon lòt zanmi w ka pwofite menm bagay la tou, ok? M renmen nou anpil. Pase bòn nwi, ke Bondye beni nou. Bye guys, je vous aime. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.